Mwen anvi trip nan peyi mwen. Gad yon tenten mesye. Gad plezi k te genyen swa mesye. Madanm mwen pral konnen nan rara m te ye. Cheri fon ti pwoche vin eksplike m kisa w genyen. M pap ba w manti m sot byen pase. Lè m rive lakay la la m pral touye lamanti. Bon kounya depi yè swa Don nan pati l di la nan rara. Gade lè l ye l poko vini. No, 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 no. Kounya m ap tchak tchak li ak kouto sa la. Pa pale. Bon e li m ap tann la. Oh, men madanm mwen! Madanm mwen cheri! Kanpe, kanpe, kanpe. Sa w gen cheri? Pale avè m. Ou gon pakèt esplikasyon pou ban m la. Epi. Men non, be. Yè swa m t al nan rara, ou te okouran de sa, e m te di w sa, m te di w a zanmi m m al nan rara. Ok, ou t al nan rara depi yè oswa? Gade lè l ye. Kounye a w ap parèt. Don, ban m esplikasyon an e ou m ap tann la. Dayè pou youn, wè kouto sa? Bat pou m pa pèdi l nan kòt ou la kounye a. M te mwen menm ou menm, m te fè atansyon. Pale ban mwen. Wò be, w ap fè m menas? Men de kisa w vle pale? De kisa m vle pale? Sa vle di w ap pase m nan betiz. Kounya m sot mande w pou ban m esplikasyon kote w te ye. Be, m al nan rara. Antoulèka, kò w yo san sans. M fatige, m oblije pran kou pou m al dòmi. Dakò be? Men poukisa be? Jodi a la ou sou pinisyon. Ou pral chita la. Toutan w pa di m kote w te ye, ou p ap fè wonn pòt la. E san se pa sa, se sou kouto sa a w ap pase pou deplase la. Ou pral chita la. Kòm ou di m chita, m ap chita. Men m pa t al okenn kote, sof ke m t al nan rara ak zanmi m yo, oke? Vin chita non bebe. W ap di m kote w te ye yè swa se sa m di w. Ou genlè pa konprann sa m di a. Poukisa w oblije fè m menas? Mwen di w mwen te nan rara avèk patnè m yo. Ou poko konn sa w ap di a. Sa w ap di a w poko konnen l. Tout ou pa wè kouto sa antre nan dan w la w poko konnen. Kamarad, nan vre! Kamarad! Pale ban mwen, w ap di m kote w te ye yè swa. Sa w di konsa cheri? Ou pa t konsa non. M plis kwè se yon zanmi k ap ba w konsèy paske w pa t konsa. Si m te mwen menm ou menm, m te fè atansyon. Don, wè le jou ke mwen ta konnen yèreswa se ta yon lòt fanm ou te ye, m ap tchak-tchak ou a kout kouto. M p ap jwe avè w non. Ou genlè konnen m ap jwe, w ap di m chanje? Kisa? Ok. M pa t janm konnen se yon jan de moun konsa w te ye. Antouka, pawòl w ap ban m nan. Men telefòn ou ap sone. Ah cheri, kite l sone. Pran telefòn nan Don. Yo bro. Yo Don nan sa gen menm. Nou poze tjou sak gen la. Yo! Fanm ou t al nan body yè swa men. Yo, fanm sa e de ou lap pale maten an sèlman men. Yo men, fanm nan bò kote m nan la men. Jodi a m resi pran. Sak pase min fò pa la fanm nan min. Li fanm nan min ap karese tèt li la pa avèw lap koze sèlman min. Hey jodi a m resi mele. Papi chéri. Oh shit. Oh madanm wap baw pwoblèm mwen m pa tande w ou te di m lè w rive wap rele m sak pase men nou menm gason kijan nou fè konsa. Hey kaka voye. Hein? Pale nou pa bèbè. Mèt tou bay fè sèkèy mwen. M mouri. M mouri wi. Jan m wè l ap ban m presyon ak kouto sa, pa gen sovè pou mwen. Pale non, e pa pale. Oh shit brother! E pa pran madanm ou m tande la min. Ki koulè vès la fè pou ou min? Kè! Cheri, jodi a jan m wè a la, m resi mouri. Gen dlo la? M bwè ti dlo. Oh! He tried it. bagay.